Zanmi oditè, oditris, gwo manifestasyon nan gran sid peyi a nan Miragwàn espesyalman medam e mesye, ebyen plis detay ap vini nan videyo sa. Yon lòt bò ankò zanmi oditè, oditris, ebyen Ariel Henry deja enstale yon lòt komisè di gouvèneman nan Pòtoprens zanmi oditè, oditris. Plis detay ap vini nan videyo sa. Bonjou, bonswa zanmi telespektatè, telespektatris, kòman nou ye? Avèk yon gran plezi mwen rantre lakay ou avèk yon nouvèl emisyon. Mèsi avèk tout moun ki abòne avèk chanèl sa. Si ke ou potko abòne, pa bliye abòne kounya menm lè ke ou fin abòne, aktive klòch notifikasyon an. Chak fwa nou poste yon nouvo videyo ebyen ou pap rate okenn okazyon sou chanèl sa. Yon gwo salitasyon avèk tout zanmi ki branche nou an Repiblik Dominikèn, Brezil, Chili, Etazini, Lafrans, Kanada, sans oubliye Ayiti cheri. Zanmi m ou menm ki branche nou kenenpòt kote ou ye nan mond lan yon gwo salitasyon avèk ou. Pa bliye kite yon kòmantè pou nou, di nou ki kote ou branche nou epi n ap voye yon salitasyon trè espesyal pou ou zanmi m. Zanmi oditè, oditris, n ap antre dirèkteman nan enfòmasyon nou pote pou ou jodi a medam e mesye. Gwo manifestasyon nan Miragwàn medam e mesye pa rapò ke popilasyon an ki leve kanpe ebyen Ariel Henry ebyen ki deside pou l transfere komisè Muscadin ebyen nan Miragwàn medam e mesye. Ebyen moun Miragwàn leve kanpe medam e mesye, granmoun kon timoun yo leve kanpe jodi a menm pandan ke map pale avèw lan ki se 31 me 2023, ebyen gwo manifestasyon nan Miragwàn pa rapò ke Ariel Henry deside pou l transfere komisè Muscadin. Ebyen pèp Miragwàn nan di ebyen se Muscadin ki papa nou, ebyen se Muscadin ki ka jere bandi nan jiridiksyon an, ebyen nou pap lage Muscadin yon may. Madam e mesye, e mwen menm pèsonèlman, e sa voye m a reflechi, si ke te genyen 5, 6 Muscadin nan peyi Dayiti, jan nou wè bandi ye nan peyi a pa tap konsa. Paske Muscadin li menm li deside pou l pa foure men l nan koripsyon. Paske an m di w grenn bagay, pèp ayisyen an yo menm jodi a la yo konnen kisa yo vle. Paske pèsonèlman si pou mwen menm jan m ka di sa, olye se Muscadin pou Ariel Henry ta wè pou l transfere, Ariel Henry pito ou menm ou bay demisyon w pito epi ou mèt bay Muscadin plas ou a. L ap 7. Paske Muscadin gen plis karaktè ke ou menm pou ke kòm yon lidè pou l te ka jere yon peyi. Muscadin gen plis volonte ke ou menm kòm yon lidè pou l te ka jere yon peyi. Kounye a la ou pa wè kisa ou deside fè, se transfere Muscadin. Kounye a la ou vle pou gran pou pèp gran sid la al mouri. Se Muscadin wi medam e mesye ki rete nan Miragwàn kòm yon barikad wi zanmi m. Kote bandi a ye se Muscadin ki deside al pran l wi medam e mesye. Se sak fè wè tout moun kanpe avè l la wi. Sa vle di ke pou mwen menm pou mwen wè peyi sa medam e mesye, olye peyi a ta vin pi bon se pi mal pi mal ap efondre pa rapò ke kowonpi sa ki nan tèt peyi a. Kowonpi sa yo ki nan tèt peyi a, se yo menm menm ki lakòz peyi a plis efondre medam e mesye. Olye pou lòt komisè gouvènman yo pou ta pase lòd avè yo pou ke pou nèg yo trake bandi, pou yo antre pran bandi yo kote yo ye a, Kounye a la, yonn ki la k ap travay, ki respekte sa l ap fè a, ki respekte travay ke l ap fè a, e li egzèse travay li pa rapò ke w ap peye l pou li, ebyen se li menm jounen jodi a la ou deside pou transfere. Pou ki rezon lòt la ki te la a, ou pa deside mete cho, si e djòb w ap fè, y ap peye w chak mwa, se djòb w ap fè, travay pou lajan w lan. Pou ki rezon ou pa fè l konsa? Ebyen se pa prezans Muscadin non ou ta bezwen lòt kote. Dèske gen yon komisè gouvènman la. Komisè gouvènman ki la a mete mete gason sou ou pou fè menm travay Muscadin ap fè a. Epi la wap wè Ayiti ap pran yon lòt ray. Men si nou menm mesye nou antre nan koripsyon an, nou chwazi benyen ladan l, epi se yon lòt nou al pran, epi pou nou ka fè konplo sou li pou nou tiye l. M konnen nou Ayisyen. sa, nou pwòp nan fè sa. Nou loreya nan fè sa. Nan fè konplo pou ke pou nou fini avèk moun. Sa vrèman nou loreya ladann. Ebyen medam e mesye, pèp Gran Sid lan leve kanpe, yo di Muscadin pap fè yon pa kote li a se la lap rete. Ok, nap mande moun Miragwàn nou kòmanse kanpe, nou kòmanse pran lari an pou ke pou nou pap kite Muscadin fè okenn deplasman kote li a, ebyen map di nou sa, Pran desten nou an men, pran responsabilite nou moun Miragwàn, pa kite komisè Muscadin fè okenn pa. Kote li ye lap travay la, se la li ye, se moun la li ye, se la li gen li gen madanm li, li gen pitit li, se la poul travay. Li pa ka bay okenn lòt vakabon vin kraze depatman Nip lan nan menl. Non. Se klè medam e mesye. Peyi a avèk Muscadin. Nou klè sou sa wi. Menm dyaspora yo pa konnen okenn lòt komisè gouvènman nan peyi Dayiti non. Se Muscadin yo konnen wi. Bon, sa ka rive ou pran l pou yon jwèt, li pa yon jwèt zanmi m. Zanmi oditè, oditris, medam e mesye, ebyen le roi Ariel Henry, ebyen deja enstale yon lòt komisè di gouvènman nan Pòtoprens, medam e mesye. Ebyen, gen anpil moun k ap poze tèt yo kesyon, y ap di kisa Ariel Henry ye, ebyen pandanstan ke w ap di sa, ebyen Ariel Henry se li menm, medam e mesye, ebyen ki fè sa l vle nan peyi Dayiti, jan l vle, kote l vle. Gen anpil bagay ou menm ou p ap konprann yo parapò ke si ou pa antre nan fondman politisyen an. Politik nan peyi Dayiti jounen jodi a, medam e mesye, depi w pale de politik ou pale de lajan. Depi w pale de politik ou pale de lajan. Pa gen anyen a vwa avèk peyi, medam e mesye. Nou di sa klè. Depi w pale de politik nan peyi Dayiti, ou pale de lajan. Tout nèg ap kreye mwayen pou yo jwenn yon ti sous, pou yo souse l. Se sa ki enpòtan pou yo. Tout pati politik nan peyi Dayiti, yo tout ap kreye yon mwayen pou yo jwenn yon ti sous pou yo ka souse. Depi yo jwenn yon ti sous pou yo souse, pa gen pwoblèm avèk peyi a k ap efondre. Pa gen okenn pwoblèm avèk peyi a k ap efondre. Se lajan, pa gen anyen avwa avèk peyi. Se sa k fè, jodi a la a, tout nèg ki te ka bay Ariel Henry pwoblèm, ebyen yo tout gen yon ti sous nan men yo, chak mwa y ap antre, ebyen Ariel Henry libelibè, san pwoblèm nan peyi Dayiti. Tout Ayisyen k ap gade m ki nan peyi Dayiti, depi se pati politik nou konnen ki te ka bay Ariel Henry pwoblèm, yo andedan pouvwa Ariel Henry a, yo gon ti sous y ap souse yon fason ke pou nou menm ka plis peri. Se sa k fè Ariel Henry li menm, li plis pwisan sou teren an, medam e mesye. Paske tout nèg ki te ka bay pwoblèm yo, li menm, li òganize avèk yo, medam e mesye. Men mesye, m ap di nou sensèman, ap gen yon lè k ap rive, l ap jou kanmenm. Ap gen yon lè k ap rive, zye pèp la ap kale kanmenm. E lè a li pa tèlman lwen. Se te yon gran plezi. Mèsi avèk ou menm ki t ap gade m, n ap rankontre nan lòt kad emisyon. A la pwochèn.